E lè lougawou vole pi byen an, se ozanviwon de 11 è edmi pou 3 zè edmi di maten. Bann sanpwèl sòti egzakteman a minwi edmi pou 3 zè edmi. Paske a 4 è di maten, pwotestan yo pran lari, y ap mache preche. O! Y ap kontrekare movèzespri yo. Yon sijè ki ase enteresan, jodi an, nou estime ke nan lannwit genyen anpil bagay ki fè pè, gen moun ki toujou pè soti lannwit, gen sa ki di ke genyen move van, genyen anpil demon nan lannwit, genyen chanpwèl, genyen bizango, sitou nan mwa novanm. E donk, chè mèt, e pou ki rezon, e donk, depi l fè lannwit, moun eseye fèmen pòt, kòmkwa y ap pwoteje tèt yo? Kisa nan lannwit genyen konsa? Nan lannwit lan, chers auditeurs, chères auditrices, bonsoir, bonjour, nan lè ke w ape gade le doyen Robert Etienne an chè an san Yanos k ape pale avè w sou yon sijè trè enpòtan, poukisa nan nwit, se lè sa tout kalte bagay mal fèt yo egzèse. E depi ke le mond è mond, Samuel te mouri, sa yo lakay yo manbo lannwit. Jezi Kris te fèt lannwit. Te gen yon etwal ki te desann sou Jezi Kris. Yon etwal te desann sou Jezi Kris menm. E lè Jezi Kris mouri, latè tranble. Gen yon fènwa. E fènwa sa a, li reprezante lobskirite. Bondye kreye solèy la pou jounen an, lalin nan pou nwit lan. Lalin nan gen de aspè, gen plèn lin e gen obskirite, gen de kou, je di an bon tèm kreyòl la. M sonje m t al Okay, dezyèm seksyon Sen Jan di Sid, avèk le reveran pastè Carlo Jean Thomas, ki t al plase m kòm pastè nan legliz kretyèn di Mond Nouvo Kabalix. Asiste de frè Jean Claude Pierre e de Jusnel ki te gen foli pastè nan Kabalix. Li te gen foli direktè. Kote lajounen, lèswa lakay paran elèv yo, l ap chofe tèt elèv yo pou yo fè grèv. Lannwit, konplo a fèt. E nan 2 maten, leve m leve, m di tout moun ki vle fè grèv la, fè l. M ap tann nou. Tout moun chita yon kote. Se lannwit tout bagay mal egzèse. Se lannwit yo kale vòlè byen. Se lannwit dcpj fè moun pale byen. Se lannwit mesye yo kouche medam yo byen. E tout fanm. E tout fanm ki fè sèks au cours de la journée, timoun sa a, l ap fèt li dans l'après-midi, presque dans l'obscurité. E timoun yo pa renmen fè nwa. Yo wè bagay la nwa, yo pè, gon perèz ke manman pa ka konprann, papa pa ka konprann, grann pa ka konprann, matant pa ka konprann, tonton pa ka konprann. Men timoun nan gon bagay nan li menm, yon eman ki pèmèt li detekte lòske yon move je nan zòn nan. Swa timoun nan kriye, swa l ap rele anmwey, swa l ap plenn lannwit. Lougawou pa vole lajounen. Lougawou pa vole nan aprèmidi. Lougawou vole nan aswè. E lè lougawou vole pi byen an, se ozanviwon de 11 è edmi. pou 3 zè edmi di maten. Bann sanpwèl sòti egzakteman a minwi edmi pou 3 zè edmi. Paske a 4 è di maten, pwotestan yo pran lari, y ap mache preche. O! Y ap kontrekare movèzespri yo. Ou gen pou anpil jenn gason ap koze ak yon jenn fi nan fè nwa. Se pa lajounen, anba yon pye bwa, dèyè do yon mi, nan yon kwen, bò sitèn dlo e Wanament lan. Oubyen al sou plas la. Oubyen ale nan pak de jeu manchèt la, nan ba pye mango a. Yo kloure medam yo la. E 3, 4 jou medam yo gwòs. Se nan fè nwa tout bagay mal mache. Zafè Jezikri di, Je suis la lumière du monde. Celui qui me suit ne marchera pas dans les ténèbres, mais il marchera dans la lumière. Nan fè nwa, tout bagay mache. Pou ki rezon Dwayen Robert Etienne, aux certaines heures, aux certaines secondes, aux certaines tierces, kòm pa gen sa ankò, li limen balèn yo, se pou l resevwa envitasyon de vizit de jeni yo ki pa mache lajounen, men yo mache lannwit. Gen de stil de koulèv. Gen yon koulèv andòmi ki mache sèlman lèswa. Je l, li gen yon reyon ki frape nan je l ki pèmèt li wè nan fènwa. Lajounen ou mèt kenbe l, li p ap sòti pou ou. Paske l pa wè. E gen yon lòt koulèv ankò ki mache lajounen, li menm li wè toupatou. Se pa li mesye yo pran. Y al pran sa nan fènwa. E m anonse, m anonse, abitasyon nou la ye. M anonse, m anonse. Abitasyon nou la ye. Lavi a pote chanjman. Ou resevwa vizit, frè m. Kè w ap byen sote, nou p ap voye boutèy. Nou p ap voye wòch. Men nou resevwa gwo vizit. Sa ki ka kouri, kouri. Si w vle konprann, konprann. E vizit sa nou resevwa aswè a la a, se prezans Èzili Dantor e la rèn e le rwa Danbala ki an fonksyon. Èzili Dantor pa la pou fè moun mechanste. Lwa ki fè moun mechanste a se Sen Jak Majè, li renmen goumen. Se Boran. Boran pa jwe avèk moun li menm. Boran pa nan sitirans. Li pa mache twòp lannwit, lajounen. Se plis lannwit. Zafè tout vodou k ap fèt, lwa pa janm mache lajounen. Ou pa janm wè yon vodou ap fèt lajounen pou lwa danse. Non! Lwa danse nan aswè. Kisa yo jwenn nan aswè ki bon konsa ki pèmèt aske yo plis prefere aswè? Ki fè yo plis mache lèswa? Se paske yo jwenn yon seri de bandi, yon seri de endividi mal fòme, mal ekipe, mal edike, mal enstwi, mal prepare, mal enbi, ki konprann yo se bandi, ki konprann yo se marijàn, y ap fè dezòd. Sa fè ke espri yo, yo mache lannwit pou koresponn a moun sa yo. Sa fè gen de vodou k ap fèt, Se nan aprèmidi, nan aswè, lwa monte mèt vodou a. W ap fè w manje nan abitasyon an, se nan aswè lwa monte. E lwa konpayi di w, si m te la sa pa t ap pase konsa. M pa t la m antre. E lè lwa antre, l antre vre. Li pa antre pou l jwe avèk moun. Li pa antre pou l pase moun nan betiz. Men l antre pou yon bi byen detèmine. Yo gen pou lè bòkò a gen lwa nan tèt li, je l kale. Je l kale. 1. Dezyèmman, li pa wè nan tou de je yo. Se nan sèl je goch la li wè. A, yon moun ka mande sa k fè sa, Dwayen Robert Etienne? Jezikri di, li va di bouk yo agoch e brebi yo adwat. E pwotestan gon chan ki di, sa k pou Jezi ap monte, sa k pou Satan yo ap rete. Yo pa jwe avèk moun nan vodou. Yo pa jwe avèk moun avèk lwa Boran. Yo pa jwe avèk moun avèk Èzili Dantò. W ap pase ti jan nan betiz. Fè sa w vle avè l. Men Dantò, Ogou Feray, Marinèt Pye Chèch, Kriminèl, Mèt Gran Bwa, Larèn Dèzo, Wa Danbala, ou pa jwe avèk yo. Chè mèt. Wi. Si yon moun ta va dòmi ansanm avèk pòt kay li tou ouvè lannwit, kisa k ap pwodui? Ou p ap gen anyen. Men si w dòmi anndan kay la, w achte yon ti jwèt koulèv, ou bay timoun nan pou l jwe, ou mèt tann, men ti manbo a, men ti bòkò a, lwa a, Danbala gentan adopte l. E lè l adopte l, li pran l pou chwal li. Men jodi a, sa nou wè moun nan mete chèn koulèv la nan kou l, ce n'est rien. Li fè tatou a koulèv la, li pa konn sa l fè. Moun pa jwe bagay konsa non. Mezanmi, m pa la, m ale wi. M ale. Ok. E ke lè w pran bagay sa, w pa jwe avèk yo. Yo pa gen zanmi. Menm chwal la k ap travay pou yo, yo pa byen avè l. Se yo k ap manje lè yo vle. E lè nou gade aktyèlman nan Wanament sitou, jodi a m konte gen 7 antèman ki fèt youn apre lòt. 7? 7 antèman. Nan 7 antèman gen 2 granmoun. Tout rès yo se jèn gason, jèn fanm. Mesye yo gon mès e y al nan vodou, Ti Jan pran gouye, y ap gouye ansanm ak Ti Jan. Al mande, sa w pran pou jwèt se li ki vin pou tout bon. E lè konsa, lè malè rive, ou pa ka di anyen. N ap pran egzanp tankou Ariana. Ti atis sa kouman rele l? Ariana. Ariana. Sa k ap jwe pou Boran an. Ani Alert. Ani? Alert. Ani Alert. Kouman pou Boran? M pa konn. L ap jwe pou Boran. Bab te di sa deja. Li di Ani Alert se pou Boran l ap jwe. Ani Alert ap jwe pou Boran. Ki rezon k pèmèt sa? Ani Alert pa jwe pou pèsòn ankò. Pou Boran. E nan chan l yo, li chante pou Boran. E li toujou jwe pye atè pou montre anyen pa anyen. Men se menm lwa Boran an ki voye l monte, k ap voye l monte a. Se menm lwa Boran sa pi devan pral kase kou l. Alo 40 01 50 21. Se menm lwa Boran sa ki pral kase kou Anie Alerte. L ap jwe pou Boran. L ap frape bèl mizik pou Boran. Li fè bagay mizik yo dous. Li byen abiye. Men l pa janm mete ni sandal, ni sapat, ni talon kikit, ni bòt, ni ba de chè, li jwe pye atè pou Boran. Gen yon bagay ki te rejwi kè m anpil nan antèman animatè mistik la Donald Desamours. Tout koral yo vini ak ti sandal pla nan pye yo. Tèt yo te byen kouvri. Wòb la byen chita sou yo. Yo te mete bon deyodoran anba bra yo. Yo mache byen, yo chante byen, yo te konpòte kò yo trè byen. E mwen di tout manbo yo mèsi. Tout bòkò yo mèsi. Tout kabalistik yo mèsi. Tout masonlòj yo mèsi. Paske bagay la te byen pase. Pa gen kritik, pa gen kòmantè mal. Tout okontrè, gon doum onksyon ki te desann nan mitan antèman an. Yon doum onksyon desann sou de towo nan antèman ke anpil moun pa konprann. Lè w pa konprann yon bagay, mande enfòmasyon y ap ba ou l. Gen de towo nan antèman, yo resevwa yon doub pwisans. Yo resevwa yon doub otorite, yon doub fòs. Ou te yonn nan towo yo. Se pa kesyon de youn ap sonde lòt. Le doyen Robert Etienne, dit Barbe, te jwenn avèk zanmi ni Louis. Doub pwisans lan te desann sou tou de mesye yo. A ou te yonn nan yo tou? Youn ap anbrase lòt. Gon siy de fratènite, gon siy d'inyon ke pwotestan yo pa genyen. Mesye batis yo k ap goumen pou lajan, yo pa genyen. Mesye lafwa apostolik yo, yo pa genyen. Mesye kò de Kris yo, yo pa genyen. Ki honte sa ye? Pou yon bòkò n ap pale mal, li gen tèt ansanm pase nou menm pwotestan yo. Alò ou di se pa pou di ke se sonde e yonn t al chèche sonde lòt. E si gen yonn nan yo ki te pi fèb, e kisa k t ap rive? Non, sa pa t ap janm fèt. Yo pa t ap janm al desann sou yon ti piti ki fèb. Y ap desann sou yon frè, yon konpayon dèv, ki resevwa menm pwisans lan, menm onksyon an, menm otorite a, menm pouvwa a, menm fòs la, menm dimansyon an, menm kouraj la, menm animasyon an. E lòske yo te kontre gen yon bagay ki pase, anpil moun pa konprann. Se pa tout bagay nan mistik, masonlòj yo, bòkò yo, ougan yo fè, tout moun ap konprann non. Gen de bagay ki rive lè w pa konprann li, se bouch ou fèmen wi. Ou pa pale, ou pa fè vye kòmantè. Menm lapolis pa ka rantre ladan l. Jij de pè pa ka rantre ladan l. Sa ki pi bèl la, Onksyon an desann sou mesye yo. Pa de kesyon de jij de pè. Pa de kesyon de komisè di gouvèneman. Pa de kesyon de komisè de la polis. Pa de kesyon youn ap dechire lòt. Se n ap nou youn anbrase lòt. N ap chante frère, frère, son nom est d'amour. Lè nou mouri nou pral menm. Peyi a pa peyi pa m, m ap travay pou m ale. E poutan, mesye batis yo, youn ap dechire lòt pou lajan, pou machin. Yo make lopital konvansyon batis, lè w rive ladan l, pito w t al nan yon badji, bòkò ta trete w. Paske mesye yo trè cheran. Men non, o men nan mitan bòkò ak bòkò se tèt ansanm. N ap travay pou menm mèt. Nou pral menm kote. Sa fè gon chan ki di, m gen pou m ale. M prale lakay. M prale lakay. N ap kite tout bagay dèyè. Nou prale lakay. Lè yon bòkò mouri, se gwo seremoni li ye wi, dans le monde funéraire, dans le monde mystique. Lè yon bòkò mouri, se yon gwo seremoni wi li ye. Gen pa pou ti manje k bay non. Se kòmsi se yon prezidan k ap antre wi. Kòtèj mistikyèl la vin resevwa l wi. M pral fini frè. Yo byen resevwa l. E sa k atire atansyon m kounya a, tout nèg ki bòkò yo men gwosè tèt yo, men gwosè vant yo. Tout nèg ki bòkò, men gwosè tèt yo, men gwosè vant yo. E yo tout trè senpatik. Yo tout trè senpatik. Youn respekte lòt. Youn apresye lòt. E poutan nan batis yo, ki swadizan di y ap travay pou lesyèl, y ap goumen pou lajan. Yo pa ka antann yo. Donk, fòs mistik la, lè l desann, li mete inyon nan mitan nèg yo. Li mete lafratènite. Pa gen kesyon de m se gwo bòkò ou se yon ti bòkò. Pa gen kesyon de m se pastè ou se evèk. Pa gen kesyon de w se pastè ou se manm legliz. M sonje m te Okay, dezyèm seksyon, Sen Jan di Sid. E gon lè m te di devan pastè Kado, nou tout se menm bagay la. Lòske pastè Kado a gwo vant li a li wo, lè l mouri anba tè l prale. Lè pastè, lè, lè, lorsque le commissaire Robert Etienne mouri, le doyen Robert Etienne mouri, anba tè l prale. Le riche et le pauvre sont égaux devant la mort. Nonm rich la di Abraram, voye Laza al di frè mwen yo pou yo pa vini kote m ye a. Pè Abraram reponn nonm rich la, li di, Si yo pa koute pwofèt yo ki la avèk yo, kouman yo kapab fè tande yon bòkò ki sòti yon movèzespri ki sòti nan yon tenèb al pale avèk yo? Vodou pa janm fèt lajounen. Tchaka y ap bay nan vodou, li prepare ak.